Charly François, Jefferson Jolicoeur. 2 mesye sa yo jwenn arestasyon yo akòz yo ta mete ansanm pou anlve yon timoun 6 an lakay li nan Kafoufèy nan dat 25 novanm 2022 a. Youn nan patikilarite kidnaping sa genyen, se mobil la oubyen rezon ki fè mesye yo di yo anlve timoun nan. Prensipal sispèk lan, Charly François ap eksplike. Papa sa menm. Papa timoun nan, sa l ye pou ou? Moun ou ki dwe w kòb lan. E pa kòb li dwe m non, kòman? Pa dwe m kòb. Sa l te gen avè w? Bon, se yon bagay li fè m kòman? Tankou? Pa egzanp la, pitit misye a, ki se premye pitit misye a ki ansanm avèk mwen la, nan dcpj a, ap koupe sè m. Kounye a la, papa li menm ki okouran de sa, an bon kreyòl, li rive pran men sòl pa l la tou. Kounye a la, misye ale li menm l al koze avèk sè m pou l fè menm bagay la tou. Sa se youn. A menm sè a oubyen yon lòt sè? Bon, a menm sè a. An palan de papa? A papa. Epi tou, m se yon moun ki sesi anpil. Donk, sa tout gason konn genyen, mwen menm pa m nan men manke, tankou ka rele bann nan. Papa li menm pran sa kòm plezi, li mache fè moun mwen nan zòn kote l rete nan Kafoufèy la. Mache fè moun mwen nan kay la, li konn mwen lavi enposib. Tèlman, li konn mwen lavi enposib tèlman l ap fawouche m. Fawouche m, pase nan betiz bagay sa yo, fè moun pou mwen. Kounye a tout bagay sa yo mwen vin fè m mal. M konn al dòmi lannwit, m pa ka fèmen je m tèlman m ap panse avèk bagay sa yo. Sa fè 2. Twazyèmman, m gen yon demwazèl ki aletranje ke m ansanm avèk li. Misye okouran de sa, li vin kote m, li mande m foto fi a. Kounye a la, m montre foto fi a. Misye ale sou Facebook, li voye yon avi bay fi a. Fi a aksepte l. Li fin aksepte l, li tonbe pale ak fi a, bagay sa yo. Mesye yo te mande plizyè ranson pou libere otaj la ki te deja pase plis pase yon ventèn jou kay yon moun nan Leyogàn. Moun sa pa t menm okouran si timoun l ap gade a se kidnape yo kidnape l kay paran l nan Kafoufèy. Avan tou, ki kote w al avè l nan Leyogàn nan? Se nan yon lokalite ki rele nan Fondwa. Hein? Nan Fondwa. Ou gen moun la oubyen ou konn la? Nèg la w ye? Non, m pa nèg la. Kòman w fè? Kisa w fè pou jere timoun nan pou ou? Ki kote? Èske se lakay ou? Lakay fanmi w? Lakay kiyès? Non, se lakay, se lakay yon fanmi zanmi m nan. Lè w rive sa w di, kisa w fè, kòman timoun nan rive, èske yo konnen se kidnape timoun nan te kidnape? Non. Charly François se yon jèn gason k ap etidye administrasyon piblik nan yon inivèsite nan kapital la. Li abite nan menm kay avèk Jefferson Jolicoeur ki se gran frè viktim nan epi zanmi l. Sepandan, Jefferson Jolicoeur ki se tou yon etidyan nan administrasyon piblik deklare li pa t okouran. Se paske yo arete m avèk Charly François, ki misye mal fè bagay yo epi misye e lè misye rive e nan ponpye misye rakonte tout bagay ki frè m nan. Enben, ou te di l kòman pou l te fè l. Mwen menm? Non m pa t okouran. Non, ou di li mal fè bagay yo. Wi, li mal fè bagay yo paske si misye te okouran depi dè le debi, m pa t ap janm kite misye fè yon bagay konsa, menm kòb m t ap ba li pou l al dèyè timoun nan kote l mete l la. Malgre l pwoblèm avèk papa m, m pa t ap janm kite l rezoud pwoblèm nan konsa. Papa viktim nan voye jete lide ki ta lese kwè se pou dosye fanm mesye yo mete ansanm pou kidnape pitit la. Li plis kwè se anbisyon gen lajan. M oblije ri, paske m pa konprann, se yon bagay m pa konprann. Tande, m pa rete kwè tankou a laj mwen ye la, w ap tande, a laj mwen ye la, mwen gen 45 an, ou konprann? Bon, m rete kwè tankou ti mesye yo ka di sa. Se mwen menm ki konn ba yo ti zanmi. Aksyon fèt la, yo fè l pou fè m ni pa yon jalouzi, epi m mete l kòm yon mechanste. Papa a rete konvenki pitit gason l lan ki rele Jefferson Jolicoeur li nan konplo a tou. M jwenn sim nan nan chanm kote mesye ap dòmi an. Epi m te alète sim nan. Lè w di mesye yo, ban m non yo. Te Jefferson Jolicoeur avèk Charly François. Charly François. Jefferson Jolicoeur e enkoni an, pitit ou an? Non, premye pitit mwen an. Ok. Si m di w m gen yon prèv de vwa, m gen yon prèv de sim nan, paske se sou li yo voye foto timoun nan yon sak oreye, konprann, nan tèt li, epi yo mare l sou yon chèz, epi yo voye yon voice ban mwen sou nimewo a, se li m kapte, avèk yon mesaj swèt ke yo fè m, yo fè m konnen ke si tout fwa ke m twouve 15 000 dola a pi enpòtan pou mwen, y ap fè sa k pi esansyèl la. 15 000 dola ameriken? Wi. Y ap fè sa k pi esansyèl la. Y ap gaspiye l, apre sa ke y ap gaspiye m dèyè l. Dabò menas la konsa. Wi, epi l di m ke pou m sere mesaj sa yon kote, m gen sou telefòn mwen la. M te kaptire li, m mete l la. Ou konprann? Se tout, mwen menm tout prèv mwen se sim nan. Se sim nan epi nan milye m ke m jwenn li an. Men nivo sa, nan 2 moun sa yo, kiyès ki pi nivo ledikasyon nan 2 moun sa yo? Kiyès ki? Ki pi wo nan nivo ledikasyon? Kiyès sanse otè a nan pitit ou avèk Charly? Mwen menm kisa m, sa m, sa m te, men sa, men daprè analiz pa m, avèk jan m panse, mwen mete Jefferson Jolicoeur, men sa k fè m, rezon k fè m mete l. Zanmi, menm zanmi an k avèk li a m pa te konèt li. Se pa lefèt ke ou menm, se pa love ke m gen pou ou, ou konprann, ou vin avèk yon zanmi tou nòmal, makiye l, sa k fè m ba l, m bay misye tout posiblite m a mwen menm. Se aprè plent paran ti gason an te depoze nan komisarya Pòtoprens, dcpj ta pral louvri yon ankèt sou dosye sa ki ta pral remonte ak 2 mesye yo kòm prensipal sispèk. Gras ak bon kolaborasyon komisarya Gresye ak Leyogàn epi otorite lokal yo nan Tonm Gato ak Fondwa, lapolis ta pral rive libere viktim nan nan dat 15 desanm pase a. Lè paran yo aprann nouvèl la, se te gwo soulajman. Lapolis ap kontinye ankouraje moun pote plent lè w viktim oubyen lè w gen moun ki viktim kidnaping. Enfòmasyon w ap bay yo kapab ede lapolis pi byen metrize tout mòd operatwa bandi yo itilize. Konsa fòs lòd yo ap ka pran nouvèl dispozitif pou kwape fenomèn sila.